Zanmi pa m yo, kòman nou ye, n anfòm? Nan videyo sa m pote pou nou yon nouvo tèm WhatsApp ki fenk soti. WhatsApp sa vrèman bèl zanmi m. Depi w se fanatik Ajantin, w ap vrèman renmen WhatsApp la zanmi m. M ap kite link tèm nan nan deskripsyon videyo a oubyen nan premye kòmantè a, w ap kapab telechaje l san pwoblèm. E si toutfwa w potko genyen WhatsApp la tou, m ap kite link WhatsApp la nan deskripsyon videyo a tou oubyen nan premye kòmantè a, w ap kapab telechaje yo san pwoblèm. Pou nou ajoute tèm nan nan WhatsApp la, n ap antre nan WhatsApp la. Ok, lè ke nou rive sou WhatsApp la la, nou prale nan paramèt. Ok, la nou pral chèche Delta Theme Store. N ap klike men nou sou li. Nou prale la. Nou prale nan download. Ok, zanmi m, lè ke nou rive la, sa se tèm nan, m ap klike men m sou li. Ok, n ap tounen pou nou tounen antre nan WhatsApp la ankò. Ok. N ap fè ok. Ok zanmi m, se konsa WhatsApp la va vin transfòme. Waw zanmi m, WhatsApp sa vrèman bèl. E depi w se fanatik Ajantin, w ap renmen WhatsApp la zanmi m, paske li vrèman bèl zanmi m. Ak WhatsApp sa zanmi m, Ajantin deja chanpyon. Waw, sa vrèman enteresan. Deja m ap mande w si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m, peze ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, pataje videyo a zanmi m pou yon lòt fanatik parèy ou kapab jwenn bèl WhatsApp sa tou.